tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou ki se. Anvan ke mwen kòmanse, m ap di mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl mwen an, ki pran tan pou gade videyo m yo e ki pataje videyo m yo. Mwen di nou mèsi anpil, sa fè m plezi. Mwen renmen sa anpil. E si w poko abòne, m ap di w fè sa, ou p ap regrèt. Videyo ke mwen pote pou nou jodi an se kisa mwen itilize pou règ doulourez mwen. Lè ke mwen gen règ doulourez mwen, epi mwen itilize 5 bagay ki pa tèlman two gran choz. So, ann ale. Premye bagay ke mwen fè, mwen mete sandal nan pye m toutan. Mwen pa mache pye atè. Mwen mete sandal nan pye m toutan. Sa pèmèt ke vant fè mal pa pran m. But, dezyèm bagay ke mwen fè ankò, mwen toujou bwè ti chokola cho pou chofe anndan m, sa fè m du bien. Sa vrèman fè m byen lè mwen bwè chokola cho. Li vrèman fè m byen, vant fè mal lan pa tèlman mal. Twazyèm bagay ke mwen fè, mwen itilize dlo cho pou m benyen toutan. Lè mwen pran dlo cho pou mwen benyen, waw, se kòmsi se nan dlo a pou mwen rete. Paske mwen santi m byen anpil ladan dlo a, vrèman bon pou vant mwen, vrèman bon pou kèt. M pa konn kijan m ta di sa ankò, paske lè m pran dlo cho sa fè m du bien, sa fè m vrèman byen. Mwen renmen dlo cho a anpil lè ke mwen gen règ mwen. Katriyèm, se dlo cho ankò ke mwen itilize. Lè vant fè mal la vrèman terib, epi mwen itilize dlo cho an. Lè ke mwen pran sèvyèt, mwen pran yon sèvyèt epi mwen mouye l nan dlo cho a, epi mwen mete l kote k ap fè mal la. Waw! Se vrèman bon. Mwen di mèsi anpil avèk moun ki te montre m ti bagay sa yo pou mwen te itilize. Sa fè m du bien. Lè ke mwen te vin wè bagay sa, lè ke mwen t ap gade l, mwen pa t kwè. Mwen te di fòk mwen fè l pou m te ka kwè. Men, mwen arive fè yo, yo vrèman bon pou mwen. But, senkyèm bagay ke mwen fè ankò, mwen chanje sèvyèt sou mwen tanzantan, paske mwen menm, m se yon moun, se kòmsi m santi bagay lan frèt, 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 ou konn tande frèt, se kòmsi m tande, m wè bagay lan frèt anpil. M pa renmen lè m santi bagay la frèt konsa. Tanzantan m retire, tanzantan m chanje. Bon, se konsa mwen fè pou règ doulourez mwen. Ok, mwen di nou, si nou te renmen ti videyo sa, mwen di like, comment, share. Branche pou yon lòt ti videyo. Mwah.